Alelouya, beni swa Letènèl. Ministè Kwayan Kris, an nou tande pawòl sa yo avèk mwen. Nou jwenn nan Jenèz, chapit 17, le vèsè premye a 2. Lorsque Abraham fut âgé de 99 ans, l'Éternel apparut à Abraham et lui dit : Je suis le Dieu Tout-Puissant. Marche devant ma face et sois intègre. J'établirai mon alliance entre moi et toi, et je te multiplierai à l'infini. Alelouya. Kisa nou kapab aprann nan vèsè sa yo nou sot li an? Nou kapab aprann ke nan lavi nou, menm etanke moun ki ap sèvi Bondye, genyen moun Bondye ap kòmanse avèk li au matin de sa vie. E genyen moun Bondye ap kòmanse avèk li à midi de sa vie. E gen moun Bondye ap kòmanse avèk li menm au soir de sa vie. Men jan sa ye, Bondye pap kite w mouri san pwomès li pa akonpli nan lavi w. Kisa sa vle di? Sa vle di m pa bezwen konnen si se nan jenès ou, m pa bezwen konnen si se nan jenès ou, oubyen si se nan omilye lavi ou, m pa bezwen konnen si se pandan w fin granmoun, ou konprann? M pa bezwen konnen, men pwomès Bondye ap akonpli nan lavi w kanmenm, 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 pwomès Bondye ap akonpli nan lavi w. Men kilè pwomès Bondye a vin akonpli nan lavi Abraram? Lè l gen 99 an. A sèt epòk, moun yo te viv anpil tan. E lè pwomès Bondye a akonpli nan lavi w, pwomès Bondye a, se pa nan lavi w sèlman li ap akonpli, men se debòde li ap debòde. Lè pwomès Bondye a devèse nan lavi w, sa vle di w ap genyen yon benediksyon de eritaj an eritaj. Pwomès lan, li pa t sèlman pou Abraram pèsonèlman, men li te pou les pitit d'Abraham osi. Paske se a laj sa a, Senyè a vin, Senyè a vin etabli alyans final li avèk Abraram, apre tout wout, tout eprèv, ebyen, li vin pase avèk Abraram, li di, wi, sa kapab sèvitè m. Malgre Abraram te vin genyen yon pitit ki ò de pwomès lan, men Bondye gade kè Abraram, li gade ki moun mesye sa ye, li gade kòman mesye sa ap sèvi l, li gade kòman nivo de repantans mesye sa ye, li gade ki valè pakou, ki valè wout, ebyen, li fè avèk mesye sa, men l toujou kenbe pye l fò, fèm djanm, li pa lage l. Senyè a akonpli pwomès li nan lavi l e l fè l kado yon pitit gason nan laj sa a. E se pitit gason sa a ki pral peple, e pitit gason sa a, li pral devni yon nasyon fò, yon nasyon fèm, yon nasyon dyanm, yon nasyon ki apa pou Bondye. Alelouya! Èske w gen espwa pwomès Bondye nan lavi w? Èske w kwè pa gen nou youn ke Bondye fè o aza? Chak moun Bondye fè li gen yon pwomès sou lavi li. Chak moun Bondye dakò pran nesans, chak moun ki gen souf de vi an k ap respire, kanmenm Bondye gen yon pwomès sou lavi l. Mwen menm mwen kwè ke Bondye gen yon pwomès sou lavi m. E ou menm? Èske w kwè sa? Si w kwè sa, tape amèn. Alelouya. Si w kwè sa, tape amèn nan kòmantè yo. Si w kwè sa, tape amèn. Tape amèn, di wi, Senyè a gen pwomès sou lavi m. Mwen kwè ke Senyè a p ap kite m konsa. Mwen kwè ke bagay la p ap rete konsa. Mwen kwè ke fòk sa chanje yon jou. Mwen kwè ke maladi sa a p ap rete, p ap rete nan san m pou toutan. Mwen kwè ke maladi sa p ap rete toumante m pou toutan. Mwen kwè ke, mwen kwè ke maladi sa l ap geri. Mwen kwè ke pwoblèm ekonomik sa l ap rezoud. Mwen kwè ke pouvwa sa a, pwisans sa a, Senyè a ap ban mwen l. Mwen kwè ke sa m bezwen nan men Senyè a l ap ban mwen l. Paske lè Senyè a di l ap fè yon bagay pou ou, l ap fè l kanmenm. Abraram te gentan dekouraje, ni Sara osi. Yo te dezespere, yo te santi, men yo te gen yon, yo te santi nan yo menm ke menm lè Bondye pa ta ka, pa ta fè yo kado yon pitit, vrèman, paske pitit se yon gwo gwo richès ke l ye, menm lè Bondye pa t fè yo kado yon pitit, men yo te santi yo byen lakay Senyè a. Yo t ap konte les bienfaits de l'Etènèl. Yo t ap konte ki valè pakou Senyè a fè avèk yo. Nou menm, olye nou plenyen nan lavi nou, an nou konte les bienfaits de l'Etènèl. Olye nou ap plenyen, an nou konte les bienfaits de l'Etènèl. Olye nou ap plenyen, an nou gade kisa Senyè a te fè ayè. Olye nou ap plenyen, an nou gade kisa l te fè pou nou dan le tan pase. Olye nou ap plenyen, an nou reflechi ki kote Senyè a soti avèk nou. Olye pou nou ap plenyen, an nou gade ki kote Senyè a rive avèk nou. Paske tank nou pa preokipe nou e twòp de pwomès lan, sèlman nou kenbe fidelite nou djanm nan men nou, nou kenbe pèseverans nou djanm nan men nou, ebyen pliske nou gen bagay sa yo nan men nou, nou santi nou lakay Senyè a, nou santi nou asire, nou santi n ap sèvi Senyè a avèk yon konsyans ki pwòp, ak yon konsyans ki san repwòch, ou pa bezwen fatige w de pwomès lan. Pwomès la deja gentan siyen deja. Ou pa bezwen fatige w pou li. Se pa ènmi an ki retire pwomès la nan men w. Se pa ènmi an ki pran sa Bondye te di l t ap ba ou an. Se pa li menm. Paske ou toujou la lakay Senyè a. Ou toujou ap sèvi l. Ou pa dekonekte. Alelouya. Ou pa janm dekonekte. Alelouya. Ou pa janm chite. Alelouya. Ou pa janm ale lwen Bondye. Alelouya. Mèsi Senyè. Ou toujou rete la nan liy nan. Jou aprè jou. Ou toujou rete la dan lapriyè. Ou toujou rete la nan pèseverans lan. Ou toujou rete la, w ap kontanple les bienfaits de l'Etènèl. Ou toujou rete la, w ap di Bondye mèsi. Ou toujou rete la, w ap tann. Ou toujou rete la nan liy nan. Ou toujou rete la, ou pa chanje direksyon. Ou toujou rete la, ou toujou nan menm adrès lan. Ou mèt trankil ou. Rete an silans. E Senyè a ap rive sou ou nan yon jou ou pa t panse. Menm jan retou Kris la ap fèt nan yon jou ke pèsonn pa t espere, nan yon jou ke pèsonn p ap janm espere, nan yon jou pèsonn p ap janm ka panse, paske si yo te konnen lè, si lèzòm te konnen jou Kris la ap vini oubyen ane an egzat, tout moun t ap aranje yo pou yo viv yon vi pafè, tout moun t ap aranje yo pou yo gentan mande padon, pou yo gentan repanti de peche yo, e tout moun t ap aranje yo paske mwen kwè an reyalite pa gen yon moun ki ta renmen ale nan lanfè. Pa gen yon moun ki ta renmen al resevwa touman etènèl. Non, m pa kwè sa. Men ènmi an vegle zye lèzòm. Ènmi an vegle zye lèzòm. Ènmi an fè lèzòm pa wè nan zye yo. Se poutèt sa nou vle di w, rete fèm, jou w pa atann, jou w pa panse, pwomès Bondye ap rive sou lavi w. Jou w pa atann, jou w pa panse, pwomès Bondye ap rive sou lavi w. An nou rete nan liy nan. Bondye beni w. Gras Bondye akonpanye w.